ke w transpòte kadav la. Ok. Pale nou de kijan nou tiye l. On goub, on goub an metal. Ale, pale de kijan nou tiye l la. Men kijan sa rive fèt, se pa la swit ke antant mesye yo avèk paran, paran yo di se 15 mil goud definitivman y ap ka bay, epi yo te deside ke kòb sa piti, etsetera. Yo p ap lèse li retounen lakay li. Epi nan kòmanse fè nan lè 8 è, pral nan 9 è, epi yo vin retire li kote yo te mize plis li a, toupre bouche a. Aprè sa, li mande èske se lakay li l ap mennen l. Michel te reponn li, m pa raple sa li te di l non. Se pa li. Epi, Michel Renesans pran yon zòrye, li mete sou li, epi li poze zòrye a. Epi, pandan ke Michel Renesans. Zòrye a, epi li te kòmanse fè bri, li t ap tire pye l. Lè sa te pye l, right? Epi, li t ap tire pye l pou evite pwòp pou moun pa vin konn sa k ap fèt, li kenbe pye l. Ki likid la, ki likid nou te ba l bwè a? Nou te di se pou enfeksyon, oubyen konpoze de marijuana e de pwazon rat. Bon, m pa t konn konpozisyon an. E kiyès ki fè konpozisyon sa a? Se Michel. Michel di se Obed ki fè. E pwazon an. Michel. Pwazon ki konpoze. Pale fò, cheri. Pale fò. Nou pa tande, nou pa tande. Pale fò. Ewod. E pwazon rat la? A vrè di, m pa konnen si se pwazon an ki te ladan l paske e fè l. Ki moun ki te fè l? Eval. Eval, ya. Epi nou ba li l. Nou di l se pou enfeksyon, epi men sa sèlman te gentan t ap tiye l, men l t ap pran plis tan. Te gentan t ap tiye l, men l t ap pran plis tan, epi nou vin mete l kouche, mwen menm ansanm avèk Obed. Pale pi fò. Met zorye a pou l pa fè bri, Obed menm nan peze kou. Obed peze. Obed tèlman peze kou, li vin peze grenn Obed, apre sa Obed desann li. Obed gon bagay w ap di misye, ou gade l. Pale, gade l, Obed pale avè l. Pale fò pou n tande. Lè m monte, m kenbe de pye l. Pale pi fò. Se jès l ap fè pou l kapab retire kò l anba zorye a. Men mwen pa t peze kou. Non, Pale pi fò, di egzakteman sa Obed fè. Pale fò. Ou t ap peze pye yon moun, kòman w fè li vin rale grenn ou? Sa k fè li vin rale grenn mwen? Paske li tachonde. Se men l ap voye. Gen kote w rive, ou bay gen ou reziye w bay. Non, mwen m reziye m gen. Ou reziye w bay. Di mwen menm la m pa ka fè sanblan. Ki sanblan m fè? Ou reziye w bay. Ou t ap peze kou l, epi mwen menm m te met zorye a vrèman vre sou vizaj li. Kisa w te fè avè l? Epi w ap peze kou l apre sa. Non, mwen pa t peze kou l. Ou pa t peze kou l? Ok, m gon kesyon pou nou mesye. Eske nou gon gwoup gang ke nou apateni, nou abitye fè sa deja? Obed, eske w te konnen zanmi sa yo te konn fè move aksyon, ki fè w te rive aksepte fè tout bagay sa pou mennen l? E kijan nou te fè pran Evelyne Sincère? Eske se li ki te vin jwenn nou oubyen nou te pran l nan wout? Bon, m pa konn mesye yo ki konn fè move aksyon, paske nou zanmi lontan, men m zanmi Michel avan Eval, paske nou t ap travay nan yon kote, aprè sa ke m te vin nan kote a pou m konn travay. Men mwen pa konn nèg yo nan anyen, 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 anyen. E poukisa w fè w vin aksepte pwopozisyon sa yo te fè w lan? Sa fè m vin aksepte? Bon, se dyalòg ki te genyen oparavan. Te konn toujou gen dyalòg, men nou potko rantre fon nan dyalòg la. Li a te vini, nou reponn nou. Plizyè fwa nou pale sou li, nou pale, nou pale, nou pale, epi yon bon lè konsa, epi sa rive fèt. Èske w afilye avèk yon gwoup gang nan kapital la? Non, non, jamè. E ki kote Barbecue te jwenn ou? Ki kote Barbecue te rankontre w ki fè l te mennen w jan l te mennen w devan videyo sa a? Lakay mwen nan. Kòman l fè rekonèt ou? Lakay mwen. Konbyen tan w gen nan Jenèv? Misye ap di w bagay. Jennonm sa ap di w bagay. Premye fwa w t ap fè bagay Evelyne, èske l te frape w vre? M poko janm fè bagay avè l. Èske w regrèt? Nan moun pa fè bagay avè l. M poko janm vyole l. Poukisa nou ba li bwè, poukisa nou di l ke nou ba l bwè yon sibstans kont enfeksyon pandan ke nou konnen ke nou pa vyole l? Sou ki baz? Nou ba l konsome yon sibstans. Sa nou ba li bwè nou di ki tiye l la, nou di nou ba l bwè l kont enfeksyon. Si nou pa vyole l, poukisa nou t ap fè prevansyon kont enfeksyon? Non. Kote l te ye a, li te pipí sou li. Kounye a bagay yo, nou vin retire yo. Vous êtes médecin, monsieur? Li vin santi. Kounye a nou di l konsa ke n ap ba l bagay pou enfeksyon pou l ka bwè l. Kesyon pa m nan se pou Obed. Ou di konsa, ou di konsa ke ou gen 1 an edmi depi w konnen demwazèl la. Men nan jodi li mouri, nan demen ou pale sou youn nan radyo nan kapital la. Ou di konsa ke ou pa konnen ni an pent ni an penti. E aprè tou, m sonje ke ou voye mesaj bay moun lakay ou, ou di moun lakay ou konsa ke ou inosan. Sa w kapab di nan sa kounye a pandan w kanpe devan la, ou di ou koupab? Premyèman, sa k fè mwen te fè deklarasyon sa, se pa mezi de sekirite. Paske kote m te ye a, si ke mwen te pran radyo, pa egzanp, mwen te di, men sa m fè, men sa m fè, men sa m fè, m pa t ap menm ka rive la. Kisa ki fè ke tout zanmi w yo demanti w? Ou fin tiye yon moun ou menm ou pè pou ou pa mouri menm. Konbyen tan w gen nan Jenèv? Kòman l fè jwenn ou? Lakay mwen. E pa li ki te jwenn mwen, se yon eleman ki rele Sonsonn ki te vin pran m lakay mwen. Poukisa w kite Babekyou k jwenn ou epi w rann tèt ou a lapolis? Paske w te di w te anvi rann tèt ou a lapolis. Poukisa w kite Babekyou k al pran w? Paske m pa t ap pran desizyon pou kont mwen. Ou twouve w pi nòmal lè Babekyou pote w ale oubyen ke se ou ki te rann tèt ou? Non, m gentan reponn ou deja. M pa t ap pran desizyon. Se yon lòt kesyon m poze w la. Èske w santi w pi nòmal lè se Babekyou ki pote w ale oubyen se ou ki te rann tèt ou? Kisa w panse? Ou panse w pi konfòtab kounye a? Si m te rann tèt mwen, m t ap pi nòmal, m t ap pi konfòtab. Poukisa w kite Babekyou pran w? Oubyen ki gentan prezante w nan yon live ke l fè epi annapre kounye a w vin la? Robert, ou pale de desizyon w pa t ap pran pou kont ou. Avèk kiyès ou t ap deside aksyon sa a? Èske w t al rakonte paran w aksyon w te fè a? Avèk kiyès ou t ap deside? Desizyon pou Desizyon pou te rann tèt ou an. Desizyon rann tèt ou a lapolis ou pa kite Babekyou te mennen w lan. Ah ok, se avèk paran m. Se yo ki t ap. Paran w te konn Sa vle di paran w konplis. Non, paran m pa konplis paske m pa t janm te eksplike anyen. Èske paran w te konn ou konn fè bagay sa yo deja? Non. E poukisa w t ap tann aval yo avan w denonse tèt ou? Nèg nan mitan an, ou pa di anyen. Michel, ou pa gen anyen pou di? Michel. Pandan Obed ap pale, m wè gen de siy. Wi, y ap souke tèt yo. Sa l ap di yo pa fin kòrèk. Ajoute pou mwen. Non, souke tèt ou avèk je w. Avèk yo menm, sa w gen pou di? Yo menm, mitan. Sa w gen pou di nou, Eval? Eval. Pa gen anyen pou di? Konplete yon dosye pou nou. Pale nou de ki, poukisa nou mete l nan doum n al jete l. Eksplike nou fenomèn sa. Pati kote nou tiye l la, nou mete l nan doum n al jete l. M te eksplike tout bagay deja e kote mesye te kòmanse ap byen pale, dèfwa ap fè ti detounen. Menm jan nou di l se la pou ye, nou gentan la, nou la nèt. Mwen m te deja klè ak tèt mwen, kote lè tout bagay toujou fèt e. Nèg sa yo se yo menm. Sa ale pi fò. Se de nèg sa yo lè m planifye epi yo toufe demwazèl la mwen m pa konn kiyès paske m pa t la efektivman. Men èske. Apre sa mwen menm m vini m ede yo leve demwazèl la nou mete l nan doum epi n al mete l nan dechaj. Kiyès ki depo ki transpòte nan doum nan? Nou toulè twa. Nou toulè twa? Wi. Ok. Nou woule doum nan oubyen nou pote? Nou pote l. Kòman nou te pran nouvèl lè wa? Nan 9 è 10 è. 9 è. Pa gen moun pou nou transpòte sou wout la? Non. Nou pa gen zam. Nou pa itilize bagay sa. Jodi a, nou la. Ki santiman chak separe? Laprès pale, nou lè men nou tande laprès ap pale de lanmò Sensè. Nou chak di nou kijan nou santi nou jodi a. Obed. Pale fò Obed monchè. Resevwa premye foto ki te pibliye sou non m nan. E kè m te tèlman sote, mwen te vle pèdi sou tèt mwen. M pa t ka eseye konprann sa k ap pase. M t al kote yon zanmi m, mwen pa t eksplike l fè a, men m di men kisa m wè sou TikTok. Epi li di a, Te ka se kèk zanmi w k ap fè jwèt sa avè w. Antouka, jwèt sa ou pa bon, ou pa ka pibliye foto w ak make sa anba. Epi men tout nan nwit, m pa ka dòmi, m ap reflechi. Waw! Se tris. Ou pa gen remò? Plis ke remò. Sètadi? Sètadi, esplike m remò ou genyen. Kisa w panse w merite kòm santans? Remò a tèlman, tèlman atwòs. M pa sa m ka. Ki remò w gen? Ou gen remò paske w tiye demwazèl la oubyen w gen remò paske yo pran w tou? Ou pa t panse yo t ap pran w, yo pran w. Non, se pa sa. Ou gen remò paske w tiye l? Se demwazèl la ki mouri a, sa travèse m pi plis ke jamè. Mesye Joseph, piske sa travèse w jan w di l la, sa w panse w merite kòm santans? Mesye. Obed, yo t ap antre Jenèv pou te fè enskripsyon pou ou, nòmalman? E kòman fè se Babekyou k mennen w bay la? Ki pran w? Poukisa se Babekyou k pran w? Ki te pran m nan, se pa t Babekyou, se te Sonson ki deplase avè m nan zòn Kaya. Kot Sonsonn sa a? E, an nou pran remò la nan men Michel. Michel, ki w santi w jodi a? Papa w mouri, Obed? Papa w? Li mouri? Ou pran nouvèl de li, depi lò a, li vin wè w? Di, di pale. Depi jou yo te fin lage l la, bon, sa te touche m anpil, m te menm santi m imilye. Tèlman te santi m imilye, mwen oblije t al bwè pou sa ka pase. Men chak swa lè m ap dòmi, m toumante. La m di, o, e sa fè yo konn di konsa lè moun tiye moun. M santi moun nan atè, chak swa m dòmi, m toumante, m toumante, tèl, tèl bagay la nan demen. Poukisa w t al kache w Kap-Ayisyen? Nou pa gen ti sè? Kòman n santi nou? La toute dernière question. La toute dernière. Konbyen tan w fè nan Jenèv? Obed. Ou ta gon dènye mo, Obed. Kòman w te fè konfòtab konsa nan men Babekyou e pandan l arete w? Ou te konn wè l deja oubyen ou te konn tande pale de li? Lè nou konnen Babekyou ap li pa asèpte ti vòlè nan blòk li a, ou menm ou te konfòtab konsa nan men tout moman live la t ap fèt la? Premyèman, se premye fwa m wè Babekyou. M pa t konn abitye wè l deja. Pou konfòtab, m pa konn ki konfòtab li te nan men. Se sa n te wè. La dernière question, c'est fini. La dernière question. Gen youn ki te Okap, poukisa? Par une femme, la toute dernière question. Poukisa? Paske se fini. Non men gen youn ki te Okap, fò n di poukisa. E ki moun ki te Okap la? Yon dènye mo ou menm. Michel. Si w ta gon dènye mo w t ap di. Ou t al Okap? Ak laprès, ak lapopilasyon pou yo ta tande. Li reponn kesyon an Si ta gon dènye mo m ap di, se yon padon twò piti pou m ta di tout lemonn antye padon. E mo pou m ta eksplike a, m pa wè kisa l ye. Men kanmenm m ap di padon a tout lemonn antye, tout zanmi m, tout moun ki te panse ke m pa t ap janm patisipe nan yon bagay konsa, paske m konn sa, konn anpil moun, poukwa pa 90 pousan moun pa t ap kwè yon bagay konsa. Se tris. Men, si m ta gon dènye mo, fò m ta di paran Evelyne Sincère e fò l ta la pou l ta di laverite pou tout moun. Ou menm ou te nan prizon deja pou kisa? Pòdepè. Wi, yo te arete m Pòdepè, lè sa m t ap soti vann pwodui avèk zanmi m lan, paske nou se chimis, nou konn fè savon, shanpou, eksetera. M aprann lè sa e moun ou t ap fouye? Non, m pa t aprann se konsa. Paske nou t ap soti nan yon otèl ke li randevou, nou t ap soti nan yon fèt, pandan ke n ap retounen, li te un peu tard, anviwon 9, 10 è, nou pa t ka jwenn moto, men nou te bwè. Nou te chita bò yon kote k make Sipriz, nou te chita la, epi lapolis vin ap pase, yo vin parèt sou nou, yo poze nou kesyon, mande kot pyès nou. Malerezman, yo pa t gen pyès sou nou, yo te arete nou. Lè ke yo fin arete nou, se pa tou yo t ap fè, yo vire, yo ale, yo tounen. Te gen 2 medam avè yo, depoze medam yo. Pandan ke y ap retounen, yo wè yon boutik ki kase. Epi yo wè 3 moun ki sòti anndan l ki kouri, yo pa janm fè moun. Epi, wi, yo tou poze nou kesyon, kòman fè. Fon ti bak mwen m ap poze w kesyon. Fon ti bak tou piti. Bak ale. M ap poze w yon kesyon tou. Ok. Talè, talè. Ok, ann ale. Ann ale, guys. Se jis yon presizyon sou non an, paske kòm te gentan di yon lòt non avan, jis pou kapab poze koreksyon an o nivo televizyon. Ok. M ap reprann pati a egzakteman. Wi. Dcpj via bri, swat, mennen operasyon sa maten an, ozanviwon 3 zè, E 4 è di maten, a Dèlma 19, egalman Nazon, nan zòn nou te dekouvri kadav Evelyne Sincère lan, kote ke yo arete Michel Domercant e Eval Domercant pou sekestrasyon, omisid, asosyasyon malfetè. Mèsi. Pòtpawòl, nan kad dosye sa a, yo ankete sou plizyè polisye ki te Sen Jozèf. Kisa w kapab di nou Yo di yo riske revoke yo. Yo di yo menm riske revoke. Kiyès ki di sa? Non, rimè k ap pase la. Non, non. Fò n mete l. Dè ke genyen polisye ke nou ta site non oubyen yon bagay ki konsène lapolis, gen polisye ladan li, otomatikman se enspeksyon jeneral ki ouvri ankèt. Efektivman, nou kwè nan kad dosye sa tou, asavwa jou ke Obed te nan sou komisarya a, gen enspeksyon jeneral, je kwa, e ki li menm ap mennen ankèt administratif bò kote pa l. Alò, m pa ka antisipe sou sa enspeksyon jeneral pral fè a. Se sèten ke nan pwochen konferans o nivo enspeksyon jeneral, e pòtpawòl enspeksyon jeneral la okouran pou n ap kapab poze kesyon sa. Mèsi. Mèsi. Mèsi.